Jezi, ou kwè se mwen? O o, kisa w genyen konsa Chacha, ki fè tjè w kontan konsa? O, e Deni wi ki mande m renmen. Mwen pral resi renmen ak Tòg. Ou pa ka chèche yon bon nèg ki pap brize kè w tifi. Atansyon, Bondye fè m konnen Tòg pa konn damou. Mèt la, ou pa foure bouch nou nan bagay ki regade w pitou. Landyèz. Non, se dwa m pou m voye je sou elèv yo. Fòk mwen pran swen nou timoun. E pa vre? Non mèsi mèt la, vye manfouben. Mèt la, ou pale tankou moun ki tebe. Ou gen pou wè, on kout wòch yo ba li wi nan vòlè poul Sendomeng. Nèg kraze m dyòl li k ap tche l. Dyòl li! Mèt la, ou pap vin fè m pèdi chans mwen la non. Ala vye vye mòp k nan tèt ou a pito. M ap ba w konsèy pitit fi m, w ap fè move zalèn. Lè l brize tjè w, piga m tande ayayay. Non mèt la, si w ta tande m fè l di ayayay, konnen se yon bagay ki bon nan kò l. Bagay ki bon nan kò l? Humm, ou tande bèf, ale wè kòn wi. Jan de nèg sa yo pap menm byen manje. Se nèk parèt tap tap zuzuit epi yo ale wi. Bay bay pou si w ap ban m la wi mèt la. Si m pa t gentan kouvri ti fo la ki nan mwayen 2 a, m t ap regrèt wi. Oh, frekan pèmèt sou moun timoun maledve. Kijan w kouvri tifi m nan? Se yon manman poul? E kòmsi w te konnen, mèt la. Mwen fè ti manzè di, Kokoriko! Koukouyoukou! Ololoy mezanmi pataje video a fòk nou ankouraje travay la tou wi mete dife nan kòmantè a epi moun ki gen fo dan mete krezi klou ladan yo paske ton vyezo ap fè nou ri jiska lamò.